rele w la, se afè lajan yo pral pale. Se mwen, se yo tou. Men kote m mete l la, sa p ap deplase menm. Pa gen anyen k pou fè m retire sa la. Sa a kloure la, l kout. M rele nèg sa la, depi l vini pou l pa ta vini. Depi l vini la, m pral met tout may pou m jwenn kòb sa jodi a. Jan m gen pwoblèm la, gade m pral kòmanse karese l la wi jiskaske m jwenn kòb la. Kòm li di m l ap vini, m ap wè. Kòman w voye rele m? Men mwen. Konsa w annik parèt sou mwen, ou te wè m deja? M ansanm avè w, se kòmsi se yon enkoni, e kòmsi menm jan yon enkoni m pou w wi mwen. Ebyen menm jan yon enkoni ou pran m, ou pa ka salye moun tou? Nan, si m sonje, si m pa sonje tou, m pa fè l. A vin chita. Non, gade, mwen menm, m gentan di w sa deja, nou te ansanm, nou kite. Kounye a m gen moun mwen, m pa vle si moun mwen ap pase la pou l wè m ap pale ansanm avè w. Si w ap di m yon bagay, di m li. E pa mwen menm ki moun ou. Pase la, m p ap nan ni pèdi ni sak, ni krab pou ou. Oke? Si w ap di m yon bagay, di m li. Dayè, m pa t menm sipoze vin la. Vin chita pou m di w sa m ap di w. Oke, m ap chita. Sa w ap di m nan, di m li rapid pou m ale. Dayè, m gen moun k ap tann mwen deja. Oke? Kilè ou wè gen moun la? Wè moun la pou kisa? Fè rapid di sa w ap di m nan non. Ou pa renmen m ankò? Ah, sa e bagay dans le passé. E si m ba w ti bagay ou p ap pran? Ah, ki bagay sa? Ki bagay ki pa fèt ankò? Ou pa m pa fè diskisyon menm. Bagay sa m rayi ansanm avè w la. Pou m di nou, pou sa w konnen m renmen la? Pou sa w rele m? Yon pwoblèm m genyen la. Oh, pwoblèm ou sa e pwoblèm mwen pou afè mari w. Ebyen, e pa ou menm ki mari m? Mwen menm ki mari w. Nou kwè w kite m, pa w kite nou. E nou menm nou pa manke sanwont nou menm. Kòman sanwont la? Oh. E pa sanwont sa rele? Sa w fè m? An ou ta yon moun ou kite l kounye a ou gen kè w ap vin di konsa ou gen pwoblèm? Machè di sa w ap di a pou m ale, oke? Epi, e pa ou m gen, e pa ou pou m rele? Di sa w ap di a pou m ale. Ah, ou pale twò fò, w fè m konn afè nou. E pa sa m pa renmen avè w la wi. Sa w konnen k pase la? Yon ti pwoblèm. Pwoblèm se pou ou l vini sèlman? Sa w gen la? Enben, bese nou pou m ka pale avè w. Enben pale rapid non, nan zòrèy ou pral di m pawòl sa w ap di m nan. Enben bon w ap pale fò. Bon m di nou. Kay mwen keche la, m pa wè si pou m moute si pou m desann. Ah enben rele mari w. Enben e pa m rele l. E poutèt sa, mwen ki mari w? Bon pral wè si kay ou ap peye. Kòman li p ap peye a? Kijan l pral fè peye a? Ah jan w ap di w la panse la, mwen menm ki pral peye l pou ou? Kiyès? Men si m te gen lòt moun ou panse e ou menm m ta pral rele? Kòman se mwen menm ou pral rele a? Sa gen la, bagay sa m pa renmen avè w la, kòman m pa fè stupid. Ah, m pa nan bagay sa ansanm avè w non. Ou konnen e sèl ou menm m gen. Kòman sèl mwen menm ou gen an? Ah, ou mèt byen ap bay moun bagay la, ou pa m pa fè moun pale. Ah, mwen m pa nan bagay. Dayè pou dayè, depi se afè lajan, pa rele m. M pa gen kòb. Ok, mwen m pa gen kòb, m pa gen kòb. Ebyen e pa sou kont ou m ye? Depi m bezwen bagay, e dwa m pou m vin dèyè l non. Istwa. Kòb, menm yon goud m pa gen non. Ou kite yo mete m deyò m al dòmi nan lari, kòman w ap santi w? Ebyen si m pa gen kòb? Ah, ban m ti kòb la bebe. M mèt ap byen bay moun bagay la w ap fè ras. Se bagay sa m pa renmen avè w la wi. Ebyen ok, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men m ap ba w sa apre sa pa rele m ankò non. Ebyen, oh, sa gen la. Ban m bagay la tande, ou pa chè. Ebyen ok, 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 ok. Ebyen. M ap ba ou, m ap ba ou. Ou pa bezwen al pi lwen pase sa m ap ba w. Ok. E sèl pou ou wi m ap fè sa. Ebyen, pa madanm ou byen. E pa se ou kon. E sèl pou ou wi m ap fè l. Ebyen ban mwen l non. Ok, m ap ba ou l. Ou pa bezwen fè twòp vyolans. Kounya la, yon sèl madanm nan ou genyen kounya la. Pou ta yo mete l deyò pou l ap dòmi. Kounya la, se pa pou m pa t ap retire kòb sa a. Ou wè jis kote m te mete l. Ebyen abitid ou sa, toujou sere kòb nan tenis. Pa gen pwoblèm, m ap ba ou l. Moun nan mèt byen renmen w, li mèt ap ba w bagay la, l ap fè w pale. Bon, mwen di yon ti bagay. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Pandan si w te toujou nan kay la ansanm avè m, ou pa t ap konsa. Gad jan w piti. Men, ou mèt kenbe sa. Ou mèt kenbe sa non. Li pa gen kat ou ban mwen. Li pa gen kat. Kenbe sa non, kenbe sa. Ebyen mèt ou pa al sou li non. E ou pa ban mwen bagay sou li. Ou annik ban mwen bon ti sèl. Ok, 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 men. Ou mèt pran tout. Ou mèt ale avè l, ou mèt pran tout. Tande, kenbe sa non. Ebyen, m pa prete non. Ebyen. Ok, n ap wè. Ok, ok. Ay. Li gon bagay pou n ta regle a. M pa t dwe bay manzè tout kòb la. Ey! Tann mwen!